Petèt emisyon ka chanje oubyen ka di e sa bèl. E nou kapab chak jou gen aksidan. Bonjou, bonswa tout entènot, tout moun k ap gade nou sa. Bonjou, bonswa entènot, se Ex Prefere t antre lakay ou pou yon nouvèl sòti, prezantatè Michael Israël. Jodi a nou gen yon jèn aktè, antreprenè ki se Frantz Cajuste nan show a avè nou la, nou pral prezante l. Se avèk envite sa nou pral pale de yon ex li te genyen oubyen de yon ansyèn relasyon li te genyen. Donk, w ap eskize nou si ou tande ti bwi nan son an, paske mesye yo sòti Senmak, yo Gonayiv, m tou pwofite okazyon an pou m resevwa atis la Gonayiv. Donk, nou pa pran l nan studio pa nou, nou pran li nan otèl Union des Frères Gonayiv. Donk, nou pre lari a ki fè w tande ti bwi a. Donk, an gwo, n ap avanse, donk w a eskize nou, w ap pran l konsa, men n ap fè, m panse teknisyen yo ap fè meyè de yo menm pou yo pote yon pi bon kalite son pou ou nan studio a. Donk, sa k ap fèt Jérôme? Apa nou ex prefere. Ou nan kay la menm? Ah, nou kay la la. Se lakay nou. Monchè, nou kontan gen w sou plato a. Donk, ou konnen show a deja, ou konn sa nou pral pale. Donk, kon, jan nou toujou fè l, nou toujou fè yon miz an kontèks. Se pa paske moun yo pa konnen, paske followers yo toujou la, yo toujou ap swiv nou. Moun yo konnen nou. Se yon referans ki fè yon moun gade show a. Men nou fè miz an kontèks la pou moun nan ka byen ebi de sijè a. Sijè nou pral debat la la, kote nou pral poze w kesyon sou yon ansyèn relasyon oubyen yon ansyen amourez, amoureux ou amoureuse ou te gen. Donk, sa pral depan de ou menm, de kisa ou pral pale. Donk, an gwo, se de sa nou pral pale. Donk, ou pare, ou anfòm? Ya, m anfòm. Ou gentan seleksyone moun nan deja? Ou menm te gentan konnen. Ok, moun sa a ou seleksyone a. Moun sa ou seleksyone a, ou pral pale de li a, Jérôme. Èske ou ka dekrive l pou nou fizikman, kòman moun sa a prezante, e de tanperaman, kòman moun sa a te ye de tanperaman? Bon, e moun sa a, li se yon bèl fanm devan Bondye. Se kòm si yon milat. Ok. Ok. E li pa gwo gwo, men li se yon moun ti kò l nòmal. Yeah. Li gen bèl cheve long, cheve l trè swa. So, nan stil moun ou renmen yo? Yeah, se stil moun sa mwen renmen. Paske se grimèl mwen renmen. Ok. Donk, de tanperaman, kòman l te ye? Awogan, janti, saj? Bon, li se yon moun ki te trè trè saj. Men li se yon moun tou, pa devan jalou li pa saj. Ditou. Menm. Ou menm ou fè l fè ti jalou. Wi. Ou te konn fè l fè ti jalou a? Tou piti. Ou gon moun nan vi kounye a, ki relasyon w genyen? Ki. Bon, e, m pa ka di m gen moun nan vi m, m pa gen pèsòn nan vi m. Ou selibatè? M selibatè pou moman. Si w jwenn yon moun ki vle fè lawout, N ap fè lawout. N ap avanse. Moun ou sot dekrive pou nou an la, donk, e, yon moun ou te renmen oubyen ou te damou? Bon, se yon moun tèt mwen te kraze pou li. Ok. Donk, se yon fi oubyen yon gason? Paske ti detay sa yo enpòtan, ti presizyon sa yo bezwen yo. Paske, ou konnen, fi a, lè w deside moun nan fi a, li ka nan relasyon, li ka natirèl. Yeah, yeah. Donk, èske se yon fi oubyen yon gason moun sot deside a? Kòmsi lè m di se gason, èske fizikman, pati jenital li, se ti grenn li genyen, oubyen èske se ti bouboun li genyen? Kòman l fi pou ou? Li fi mwen paske se ti bouboun li genyen. Ti bouboun li genyen. Ti bouboun li genyen. Ok, ou menm a moun sa, kòman nou te Ou menm a moun sa, kòman nou te kwaze e kisa ki te atire w koze avè l? Bon, e fi sa, se yon long istwa. E malgre mwen te gen yon dam m te fè timoun avè l tou. E fi sa m kwaze avè li sou Facebook. Men depi m wè l sou Facebook, m toujou ap admire foto l. Bon, m te menm pran foto l, m met sou ekran telefòn mwen. Ok? Bon, lè manman. Pandan nou potko zanmi an menm? Pandan nou poko rankontre menm. E lè manman pitit mwen vin wè foto a, manman pitit mwen fache avè m, fè bouyay avè m, pou sa. E se yonn nan rezon tou, koz mwen a manman pitit mwen vin separe tou. Ok. Ok? E apre kèlke mwa, pandan m nan machin mwen konsa, m pral gad match, m wè 3 medam ki fè m konsa, pou m ba yo woulib, m kanpe. Menm moman m kanpe, medam yo moute, men premye moun ki moute devan machin mwen se manzè. Pa koyensidans, epi li moute devan machin. Li moute devan machin mwen. Lòt medam yo di, a entèl moute devan machin nan. Epi l moute devan machin nan. Bon, se le moman an, nou fin kwaze, epi m di, kyèt, fanm ke m renmen an, mesye, èske se anlè l soti oubyen atè l ye? Di yon fanm m ap chache byen lontan, m pa janm wè l, men kounye a menm moun sa chita nan machin mwen. Kounye a lòt medam yo di, o, ki moun li ye la? M di, gad sou ekran telefòn mwen w ap wè. Lè m moutre yo, yo di, o, entèl se ou menm wi, entèl se ou menm. Bon, depi lè sa, epi tou, m fin bay woulib lan. Apre sa, nou konekte. Li pa vle ban m pòt e kontak li, epi nou la. Enben, nan chanpyona n te ye a, li te la tou, apre sa li te vin ale, te vin gen yon derapaj ki fèt, te gen yonn nan zanmi nou ki te pran bal. Nan zanmi pa l yo? Ya, ki te pran katouch. O, jounen an te long. Men, e chanpyona ki t ap fèt la, se mwen ki te, m te an tèt de chanpyona tou. Men la, m te vin pran responsablite pou m te pran swen demwazèl la ansanm avèk lòt staff la. Enben, e li gen te gen yon tablèt ki te pèdi nan menm moman, li fè yon lòt, yonn nan lòt zanmi l yo rele m pou m chache tablèt la pou li. Ok. Enben, se depi la nan kòmansman sa la, li vin kòman, nou vin kòmanse ap gen kontak. Apre sa, nou vin gen kontak la nèt. Ok. E mwen te envite li vin lakay mwen. Lè m envite l vin lakay mwen, li te di non l p ap vini. M di a m pa ret twò lwen, men tèl kote m rete, vin kote m. A, nou kòmanse zanmi? Ya, nou kòmanse zanmi. Men li toujou ap di wi li gen mennaj, bagay sa la. M di cheri m vle wè avè w pou n fè yon ti pale. Men l di pa gen pwoblèm. Imedyatman li vin lakay mwen vre. Nou chita, m ap eksprime l ki santiman m gen pou li, men depi kilè m ap admire foto l bagay. Men li menm li sezi. Aprè sa li di bon m p ap rete non fòk mwen ale. M di cheri avan w ale m ta renmen fè yon ti beze pou ou. Li di o bonè sa a? M di wi m ta renmen fè yon ti beze pou ou. Li di a, m pa dakò. Se le moman m di bon mwen menm, pou m santi m alèz m ap fè yon beze pou ou. Se le moman m parèt bouch mwen, m fè yon beze pou li. Li fache. Alepòk potko gen slogan kote w kenbe l la? Eh eh, potko genyen. E menm moman, li fache, li leve pou l sòti, li di o, m pa al lakay li men al mete l deyò. M di pa gen pwoblèm, imedyatman, m pran pòt la, m ouvè l pou l sòti. Menm moman m pran pòt la, m ouvè l pou l sòti, Se li mwen bap li pran m nan kòlèt li rale m epi l pouse pòt la l fèmen l li kòmanse pran lang avè m. Nou fè lòbèy. Epi la tout bagay nèf. Enben e nan menm moman sa tou gen yon moun ki genlè fè manman pitit mwen sin ke manzè lakay mwen. Oh alepòk ou toujou a manman pitit ou? Nou pa ansanm men l toujou stil kanpe ap fè matat li yo. Ok. Se le moman manman pitit mwen rele m, m pa pikòp, manman pitit mwen vin rele manzè men daprè sa ke m te aprann Li menm avèk manman pitit mwen yo te zanmi. Ya. Koyensidans pi rèd, bagay ou pa konnen. Ya, m pa konnen. Yo te zanmi. Enben, la, bouyay pete, bon. Zen. Zen. Donk kounye a, kòman nou fini? Kòman relasyon an fini? Bon, e, ou konnen se li ki dènye pitit fi manman l. E l se yon bèl, yon bèl nègès tou. Paske manman se kòmsi se vann l ap vann li ansanm avèk moun ki gen mwayen. W ap pale de èks la? Wi. Se kòmsi manman ap vann li ak moun ki gen mwayen. Paske manman te twouve ke m te twò ba, m te nan nivo k twò ba, m pa t ap ka avè l, bon. Enben, manzè pa t wè ni de ni twa, se mwen l te renmen. Malgre tout sakrifis, tout sa k fèt, manman pitit mwen ofri l ke l ap tchwe l, manzè di pa gen anyen pou fè l separe avè m. N ap avanse. E menm mwen menm tou, m te di pa gen anyen pou fè m kite a manzè. M la avè l jiskobou. Ok tout moun nèt fanmi l ap bay pwoblèm sèlman te gen 2 sè l sèlman ki te asepte avè m sè yo te wè m te renmen manzè tout bon vre ok e son fi tou se mwen ki te fè tout bagay pou li tou si nou fè 1 an 2 zan ansanm li fè 1 an 2 zan ap dòmi leve avè m. So nou te plase nan kay. Bon se kòmsi le maten li leve l al lakay li nan 5 è li vini li vin dòmi demen maten pou l al lakay li. Bon, lè manman wè sa, manman di, se nan maji m pran pitit li, m mare pitit li. E pitit la menm te menm di, m pa mare l. Se renmen l renmen m, li pa ka lache m on may. Paske, m se on jèn, m pa lèd ti gason. Dèfwa toujou gen ti fanm k ap file m. Enben, manzè di, p ap lache m on may. E si m pran machin mwen, m ap sòti rive la, di cheri depoze machin nan la, nou pral apye. Yeah. Nou fè ti mache nou, tout vil la ap gade nou, tout moun ap gade nou. E si m ap mache nan lari, kèlkeswa yon lòt fi k pase m voye je gade l bon yon tabòk dèyè tèt. Ou pa fè m sa. Te jalouz anpil. Yeah, jalouz anpil. Men son fi, e, m pa sot di yon moun sa, son moun, li bezwen viv. Lè l jwenn yon moun pou l renmen, l bezwen viv. Men, se manman ki te kanpe, ki te bloke tout bagay. Manman jis ap fè maji pou l kraze relasyon mwen ak manzè. E chak lè manman ap sòti pou al fè bagay, e bagay li, Manzè di m, cheri, si w renmen m tout bon vre, mete pye w deyò wi paske manman m al fè maji. Oh, bagay la te tout grav sa. Ya. M di, cheri, si ke w pou mwen, w ap rete, men si w pa pou mwen, ou prale. Manman kwaze avè m nan lari, di m anpil vye mo, m pa janm leve tèt gade l on jou. Nou toujou la, nou toujou la. Manzè pa janm manje lakay li on jou. Se mwen ki toujou ba l kòb. Epi lè midi an rive, m achte sèvis manje pote pou li pou l manje. M te gen Lakay li? Yeah. M pa ka antre nan lakou lakay li non. M kanpe deyò, m rele l nan telefòn pou l vin pran l nan men m. So bagay peryòd so lontan oubyen bagay ka gen yon 2 3 zan la? Bon, e 2 zan. 2 zan, ok. Ok. E se le moman, nou la, nou la, nou la. Bon. Men, apa tout sa yo, ki ti defo li te genyen, malgre sa ou avanse, lanmou avegle w, ou avanse? Non, e si m di w te gen defo ki dwòl, non, li pa t gen defo ki dwòl, men sof ke se jalou l te jalou sèlman. Li te jalou. Te jalouz anpil. Apre sa, apre jalouzi, ok. Ki premye fwa nou fache oubyen ban m yon kriz jalouzi l te fè ki te make w? Bon, e kriz jalouzi l te mwen ki te make m, se pandan l ta prale nan moman rara. Li di m cheri m pral nan rara wi, men bagay sa yo m pa konn al ladan yo, m di enben al degaje w sèlman fèt atansyon. Li di enben oke m ap wè w. Men pandan bann nan menm gen 2 medam ke m te byen avè yo, pandan m chita nan yon ba konsa, m chita nan yon ba, medam yo mete m nan mitan, medam yo di a, e Jérôme achte pou mwen pou m bwè bagay. M di pa gen pwoblèm. M ap achte bay medam yo, se le moman gen yonn nan zanmi l yo ki nan bann nan avè l, ki wè m, zanmi an di, a, men Frantz wi. Se le moman manzè kite bann nan, li parèt, li di sa w ap fè la? M di cheri, m pa ka ret kouche tann ou lakay la, se bon, m jis pran lari, lè ke ou prè pou vini, w ap rele m pou m antre. Li di mache antre. Rete. Yeah, li di mache antre. Li di pa gen pwoblèm, ban m fin peye sa pou m ou. Li di kisa w ap peye a? A ki moun ou ye la? M di pou kont mwen m ye. M jis di m gen 2 zanmi ki chita bò kote m nan, se la nou kwaze. E a vrè di ke 2 zanmi sa se te ex yo te ye. Ok. Se le moman, li rale m, epi m peye. Medam yo di, o Frantz, sa ou pa kite kòb pou mwen pou nou bwè? M di, a nou mèt pran. Li di, pran kòb ou, pran kòb la. M di, non, pa gen sa. Se le moman m kontinye ap mache avè l. Men medam yo anraje tou. Yeah. Se le moman m kontinye ap mache avè l. Epi li fache nan wout la, l ap teke tèt mwen. Se le moman m vin fache avè l. M ba l yon wozè. M di pa fè m bagay konsa. Pantalon an se mwen ki pote l, pa fè m sa. Li di o wi, li p ap dòmi lakay mwen aswè a. Bagay, m di pa gen pwoblèm, fè sa w vle. Li fè wout lakay li, mwen m fè wout lakay mwen. So se pou premye fwa tou pandan l avè w li dòmi lakay li? Talè, 10 è, li rele m nan telefòn, cheri l pa ka dòmi san mwen pou m vin chache l. Mwen menm, m ap fè ti kòmsi m di non, m p ap vin chache w, w ap ret dòmi lakay ou. Ebyen se le moman, li rele m ankò, li di, a men m nan wout wi, mache kontre m. Paske mwen m ta, m di pa gen pwoblèm. Epi lè m al mache kontre l, vini n vini, nou relakse nou. Nou fè menm egzèsis dabitid, nou dòmi. Nou dòmi. Ok. Nou te ofisyèl, se si. Wi. Donk, apa manman an ki te konn ba w frap, kòman lòt moun te konn akeyi nou? Bon, tout lòt moun nèt te akeyi m byen. E se tout moun yo te konn di, se sèl moun ke manzè te kapab viv avèk li. Paske manzè te renmen m, m te renmen l tou. Ok, lè nou vin kite, ki reyaksyon manman an e ki reyaksyon lòt zanmi w ki te konnen nou ansanm? Bon, e reyaksyon manman an lè n vin kite, s on fyète pou li, s on glwa pou li. E li kanpe nan figi m, li di wi, li te di relasyon sa p ap rive pi lwen. Li kraze l. E te gen yon moman ki te rive, manman sa te vin, m te vin yon chouchou pou manman sa. Aprè relasyon vin kraze a? Ya. Paske manman vire tèt pitit fi l la. Li fè pitit la pa vle wè m tou. Enben, manman, m te vin yon chouchou pou manman sa. Lè manman bezwen yon bagay, li rele m. M toujou prè pou m ba li l. Menm yon sèvis konn bezwen tou, m toujou prè pou m ba li l. Non, pandan w te a pitit la pa t konn jere manman an, kòmsi ekonomikman, ba l sèvis, etsetera. Li pa t janm ban m bò sa yo menm. Se dan di li pa t janm konn ban m bò sa yo menm. Paske li pa t vle relasyon an, se kon relasyon an fin kraze. Se lè sa a, li chache konekte avè w, rele w nan telefòn, mande w sèvis, etsetera. Donk, Paske li jwenn anpil moun k ap pale avè l, k ap di m s on bon moun, malgre tout sa l fè m. M pa janm leve tèt gade l. E menm li menm li kanpe tou, l di. Li te gentan konnen w bon moun. Yeah, li di m se sèl moun ki pa janm leve tèt gade l yon jou. Yeah. Li te gentan konnen w bon moun, e sa l t ap fè menm? Ok. Li t ap chache. Ah, ok. Donk, e. Apre sa, ou gen nouvèl li, ou fè ti ankèt ou, fi sa ou konn kòman l fonksyone? Bon. E Se pa yon moun ki sòti tou fasil. Bon, se pa sòti fasil tou non, se pa yon moun m kwaze avè l nan lari. Men dèfwa, m gen kontak sè l, lè m ap pale avèk sè l, m toujou di sè a, kòman entèl ye? Li di, a entèl la, entèl pa sòti. Bon, dèfwa m toujou ap chache pou m konnen si l gen mennaj, m toujou ap di, e mennaj li di a? Li pa janm wè manzè mennen moun la. Sa w pa gen mennaj. Oubyen l fè mennaj lwen fanmi an, paske fanmi an pa fè bon afè. Sof ke li sòti, l al dèyè mennaj lòt kote. Men manman se yon dyaspora manman te, ki te renmen manzè, men manzè pa t renmen dyaspora tou. Se pou dyaspora manman t ap takle w konsa. Se pou tèt sa. Paske dyaspora te ofri manman pwomès. Mwen menm m pa ka ofri manman pwomès. Tout apre relasyon an, dyaspora pa janm tounen, ou pa janm konn si la dyaspora ou pa, oubyen si yo fè relasyon ou pa konn anyen de sa ankò menm. Ok, pa gen pwoblèm. Donk, si w kwaze avè l, èske gen mwayen pou nou pase yon moman ansanm oubyen pou nou tounen ansanm, si ta gen? Bon, zanmi m, m pa kache w sa. Son fi, si m kwaze avè l, nou prè pou n pase yon moman ansanm. Men, li difisil pou nou kwaze. Paske li toujou di sa, li p ap mache nan lari jis pou m pa kwaze avè l defas. Paske li trè fèb. Men w toujou renmen l, toujou damou. M toujou renmen l. Donk lè w wè l sou rezo sosyal, ou wè imaj li, oubyen yon moun pale w de li, oubyen pandan m ap poze w kesyon sou li a la, kisa w santi, sa w epwouve? Bon, zanmi m pa kache di w sa. Pale m ap pale se kòmsi, se kòmsi manzè anndan m dèfwa men m pa kache sa dèfwa m ap bat pou m bliye l avèk konpè m tou ki toujou ap pale avè m, toujou ap remoute moral mwen. Konpè m Ti Jak ki toujou ap remoute moral mwen, monchè ou pa lèd ti gason, monchè fòk ou bliye. Se yonn nan bagay tou, dèfwa m vin pa panse a manzè, m pa gen espri manzè nan tèt mwen. Ok. Ou ap wè se rezon sa tou, si w wè Ti Jak pral yon kote tou, ou di a monchè konpè, ann sòti. Chak ou vle tonbe, Ti Jak risèt ou. Ya, li releve m. Paske sa se yon konpè, se yon frè, se yon konseye li ye pou mwen. Ok, ok. Ti Jak papa, fi a ap tande komisyon tande se yo k ap fè miche bliye l la papa. Apre sa, ou pa pase pyès moun apre l. Pa moun ou gon eksperyans seksyèl non oubyen moun ou kraze. Se pa sa non, kòmsi moun, kòmsi ou fon ti relasyon, ou gon avanti ansanm avè yo aprè l. Ya, m te pase yon lòt moun. Bon, se prèske, se prèske, se prèske menm istwa toujou. Lòt moun m te pase a prèske menm istwa. Yo di m te, m te pran 2 sè. M te avèk yon premye sè, apre sa m vin pran yon lòt sè. Bon. Bagay la gaye. Sa gaye, maji pi rèd, sa gaye. Ye. Se kòmsi tout afè m se maji pou kraze l. Ah, ou pa gen chans. Pa gen chans, wi. Bon, frè a se yon sè legliz pou jwenn wi la. Monchè, yon sè legliz wi, men kounye a majorite sè legliz yo se yo k pi mal wi kounye a. Non, pou evite maji a kounye a, w ap fè fas a yon lòt pwoblèm. Tèt chaje. Ok, moun ou pase apre l yo, alò moun ou pase apre l la, kisa èks sa te genyen ki espesyal, kòmsi l te gen sèl li menm ki gen inik, ke w pa jwenn nan moun ou pase apre l la, ki rete yon vid pou ou? E sa ke m te jwenn nan li menm, se yon fi depi wè l vin lakay mwen, li jwenn yon mayo m ki atè, li pran l, cheri ban m kòb m achte fab. Oubyen m gen dwa pa gen kòb la, li pran l lè fimen l achte fab, li lave l. Kay mwen pa janm ret sal. Se te yon manman. Yeah. E se yon fi tou, lè m avè l tou, m te santi m vrèman, vrèman konble. Ok. Si m ta ba w kèlke segond pou w fè l yon swè, kisa w t ap swete l? Bon, sa ke m t ap swete l, m t ap swete pou l gen yon, pou l rankontre yon moun ki renmen l jan ke mwen, mwen te renmen l lan. Pou moun nan pa fè l soufri, e li menm tou, pou l pa fè de bagay pou moun sa ta vin rive yon lè pou fè l soufri, pou frape l, pou blese l tou. Paske, menm ke nou pa ansanm, men si tout fwa m ta wè yon moun ta fè l soufri, mwen menm li p ap fè m byen, paske pou jan ke m te trete l. Ok. Men mwen m panse w pral di l, w pral di bon m swete l pase sou wout pou m wè l, m swete Bon, tout sa yo li jwenn mesaj sa a, li pull up sou mwen, li konn kote l ap jwenn mwen paske m still selibatè. M panse se sa w t ap swete. Tout sa yo ladan l. Ok, pa gen pwoblèm, fi a jwenn swè a. Donk nou pral fè yon ti egzèsis. Ni avan l, ni apre l ou ka salye moun. Nou ta renmen ou salye kèk ex ou nan show sa la. Ex yo pral salye, ou pral salye yo pa rapò avèk yon abitid ou menm avè yo te gen, oubyen yon aktivite y ap regle ou menm avè yo ki konnen. Donk m ta renmen w salye yo sou. Ou gade show a ou konn egzèsis la. Donk m ta renmen nou fè yon ti egzèsis konsa. Ok, e men èske m ka salye manman pitit mwen ladan l tou? Wi, si se ex ou. Ok. M ap salye manman pitit mwen, paske se yon moun tou, lè nou te ansanm, nou te alèz, li te yon manman pou mwen tou. Klè. Ok. E m pa bezwen site non moun la. Non, non, bon, si w site l, N ap byen kontan. N ap gen plis kòmantè, ap gen plis zen. Men nou pa an do site l. Se salye l avèk yon abitid oubyen yon aktivite y ap fè. E m ap salye lòt èks la, ke m te gen yon abitid avè l. E kounye a, bon, li gen sè l l ap ede fè manje. Bon bagay. Li gentan jwenn big up la. Malgre li menm avèk sè a pa t alèz, men yo vin alèz, y ap ede sè a fè manje. Ya. Apre sa, bon, m pa ka di m gen lòt èks, m gen moun ke. Moun, bay. Bay, moun ki pase, moun ki pase ki pa vle yon bagay serye. Nou gran timoun. Nou gran timoun. Nou gran timoun. Ok, pa gen pwoblèm. Frantz Cajuste. Monchè ou konnen gen anpil moun k ap swiv ou man. Donk ki renmen pèfòmans ou, ki renmen lè w ap jwe, e k ap swiv ou de prè e de lwen. Via rezo sosyal yo. Donk m panse ke ou gen ora, ou gen respè moun sa yo deja. Donk ou mye plase pou ta pran kèlke segond la pou pote yon konsèy bay followers ou yo. Bay jèn relasyon kounye a nan relasyon pa yo. Donk pote yon konsèy pou yo, daprè ou menm, kòman yon moun ka mennen yon relasyon, petèt ki ka senp pou li oubyen ki ka gen mwens pwoblèm. Ok. Bon, e konsèy m kapab mennen pou jèn, pou jèn yo, jèn gason, jèn fi, men mwen m ap di yon moun sa, se pa bon m te bon, men ofiramezi de fwotman m ap fè, leson ke m pran, dèfwa gen erè m fè, m pran leson yo teke tèt mwen, dèfwa tout sa yo m kòmanse ap aranje sa. Men konsèy m kapab pote pou jèn, e jèn fi, jèn gason, lè ke nou jwenn yon fi ki renmen nou, se ba l valè l, ba l respè l, ba l atansyon. Pa kite l kouche nan kabann epi ou menm ou nan telefòn w ap chat a yon lòt moun. Pa kite l lakay epi ou menm ou nan lari w ap antre byen ta. Kote w pwale a, ou ka akonpanye avè l. Menm ke li te lèd, li te bèl, ou sipoze akonpanye avè l. Fè l santi ke li fanm. Fè l santi li gen yon mennaj oubyen yon mari ki sousye de li menm. De menm pou yon gason tou. Ok. Ok, mèsi bokou. Donk ou pa gen yon big up? Bon, e m ap salye Pierre Richemond, di Ti Jak. M ap salye konpè Meyis. Avèk Saval. Ok. Bon, se la emisyon an pran fen, ou wè se pa yon bagay ki difisil menm. Yeah. Ki li ka petèt touchan men li pa difisil. Li pa difisil. Donk, se la nou pran fen, se la Ex Préféré pou epizòd sa la li fini. Donk nou di mèsi a chak grenn moun ki te pran tan yo pou yo gade show sa a, pou yo pataje l, pou yo kòmante l. Nou di mèsi avèk staff teknik lan, nou di mèsi a Global Production, mèsi avèk Hotel Union des Frères ki ba nou direksyon lan la pou nou choute. Byen pre, byen ke li yon ti jan pwòch lari a, nou tande bri, ap gen ti parazit nan son yo, men de tout fason, mesye yo nan vil la, nou pa ka kite yo ale san nou pa resevwa atis yo nan vil la. Donk mèsi Walco Bachit, Gonaw Entreprise, e tout moun k ap gade show a, pataje l, like li, nou konnen deja l disponib sou YouTube Kayo Production, Facebook Kayo TV, TikTok Ekstrè a Kayo Production, Instagram Kayo Production. Mèsi tout moun, much love.